men matant mwen voye m chache kòb la nan men w, ni m pa pwale kite, ou dwe di twòp. Se bon timoun ou ye, granmoun voye w vin dèyè yon kòb, se konsa w wè pou pale ak granmoun. O Jezi! Lavi sa w wè a, timoun pa respekte granmoun nan tan sa non. Se pa timoun maledve non ki te dwe di. Oh! Oh Jezi lavi sa! Peyi Dayiti sa! Oh Jezi! Sèl ti 2 ti medam sa yo m gen. Yo di konsa yo gen pou yo fè bonè a papa yo. Espwa yo m genyen. Yon sèl pitit gason m te gen te m panse ki te ka ban m tèt sèkèy la k rele boul dyaman m pa konn si l pa mouri Sendomeng avèk lavi sa Ayisyen yo ap pase nan Sendomeng Jezi. Oh Jezi oh on jou fè Bondye fèm jwenn pitit gasonm sa non Bondye pi pa ta pase wèm pou vwazinay sispann imilyem nan zòn nan yo konnen m pa gen fanmi. Ban m rele frè m nan, m pral fè yon ti soti. Alexi! Lexi! Ba lo! Chita, m pral pale avè w. Sonje, m pral fè yon soti. Tande? M pral soti. Sonje papa poko voye lajan pou nou. M pral pran lari a pou m wè sa m ka fè. Oh, sè. Di m non, sa k pase? Papa m pa voye kòb la? Non, se sa l di m wi. Li rele m, li di m kòb la poko janm rive. Pou m chèche wè ki sa m ka fè. Sè, bon papa m rele m nan telefòn, li di konsa men l voye kòb la pou m ka achte sa m bezwen an, kounye a w di m li poko voye kòb la? Men, e sa l di m wi, li menm, menm li menm li ekri m, lè fini tou li rele m li di kòb la poko vini. Lè fini tou m te gentan rele l avan, li di m kòb la poko rive. Non sè, manti w ban m sè. M pa egare non sè. Papa m di m li voye kòb la kounye a ou menm w ap di li pa voye kòb la. Men, se ti frè m ou ye, m pa ka ba w manti. Si li menm li rele m li di m kòb la poko vini, m pa ka ba w manti. Sa w panse m fè ak kòb sa menm? Ti frè, w ap pran m pou sòt, ti frè. W ap konn jòj. Si w pa konn jòj, w ap konn jòjina. Enben, kisa m ka, sa m fè avèk kòb la? Remèt mwen kòb la. Ou tou deja bèl deja. Kounye a kòb pa m voye ba ou a, rad sa ou gen anndan, avè l w achte l? Avè l w achte l? Pa di sa. Enben, gen yon gentan pale, mwen m leve m ale. M pral dèyè kòb la. W ap remèt mwen kòb la. M pral dèyè kòb la. Men m ap tann ou la. M ale. Ale? W ap remèt mwen kòb la. Bonswa papa, kòman w ye? Bonswa pitit an mwen. Kòman w pase jounen an? A papa w la pitan m ap pase mizè depi maten papa w pa pran anyen pitan mwen. Bon, m sot rankontre a dam boutik la a, li di m konsa ou dwe l on kòb, ou pa janm peye l. Li fè m wont, li pale byen fò devan tout moun yo. Sa fè m mal, on jenn timoun tankou m. Machann dèyè a ki fè sa. Li rele w, li mande w kòb la. Èske se ou menm k ap peye kòb la? Li al fè w wont pami moun yo. Se mwen ki t achte nan men l wi. Antoulèka, rantre anndan. M pral kote l, m di sè w la vin kote m. Pase m pral kote l pou m di l lè l wè nou nan lari se mwen k achte kredi nan men l. Se pa nou k achte l. Se timoun nou ye, li pa dwa mande nou kòb nan lari. Se mwen k fè kredi m, se mwen k pou peye kredi m. Mache rantre anndan. Deplase la. Ki de frekan sa ye? M achte bagay la nan men machann nan. Hein? Li ale, li jwenn timoun nan nan lari, li mande l kòb. Èske se timoun nan k ap peye l? Li pa ka chache wè m pito? Antoulèka, m ap vin pou nou. Ban m tann ti matmwazèl sa rive la, pase jan m wè l lan la genlè li gen pwoblèm wi menn. M ap tann li pase m ka rive sou li. Bonswa ti cheri. Bonswa. Kòman w ye? Ou anfòm? Anfòm, e ou menm? Ou konnen pandan m kanpe la, m wè w ap pase sou wout la la, ou sanble avèk yon moun ki gen pwoblèm. Ou ka pale m, ou ka ban m enpe de pwoblèm ou? Silvouplè. E pa yon pwoblèm trè grav non. E sa k pase se papa m ki voye yon kòb pou mwen avèk ti frè m nan. Yeah. Kounye a, m gate l nan achte bagay pèsonèl mwen, kounye a ti frè m nan ban m pwoblèm. Kounye a. L ap ba w boustè? Wi, kounye a, m oblije soti nan lari a pou m wè si m ka fè demach kòb la. Oh my God! Ti cheri bò isi an, e mwen k rele papa lajan an. Yeah. Ti katye sa e mwen k dirije l, wè sa m di w lan? Kay sa e mwen, m ap viv ladan l pou kont kò m, wè sa m di w lan? Depi w pale de lajan, depi se pwoblèm ou gen, bon, ou deja jwenn sa w t ap chèche a. Ok? Ay bò isi a e papa lajan, m ap vide lajan sou ou. Ki pwoblèm ou gen ankò? Donk, e kòb la k ap ban m pwoblèm la. E pou ti frè m nan, li bezwen kòb la, e m poko ka jwenn demach kòb la. Li di ti pwoblèm, sa e ti pwoblèm li ye, wè sa m di w lan? M pral vide lajan sou ou. Bon, antouka cheri, ban m nimewo w, jis pou nou ka pale, ok? Kapab ban m nimewo w? Ok. Ban m, w ap mete l pou mwen? Silvouplè. Ok, mèsi Midi. Ou pa ban m non an non. Kòman w rele? Ah, mwen rele Mika. Mika? Kote Angeline? Ban m di w bon yon bagay. Lè m t achte nan men w lan, se pa pitit mwen t achte nan men w non. Pou pèmèt ou jwenn pitit mwen mande l lajan. Se mwen w gen dwa mande l lajan wi. Se yon timoun li ye, se pa li k ap peye w. Papa vòlè, pitit vòlè, tout kò fanmi lan vòlè. Kòman w te vle m te pale avè l ankò? Di m non. Antoulèka, malere pa chen, se mwen ki dwe w fanmi mwen pa dwe w. Lè w wè pitit mwen, pa mande l lajan, mwen menm m ap peye w li. Antoulèka, kòm se nan zòn lan m rete, on jou m konnen fè lavi a chanje pou mwen. Sè m, jan bagay la ye la, n ap oblije lage kò nou Ayiti Sendomeng wi, paske chak kote m pase, nan chak katye m pase, y ap plede pale o papa m dwe pakèt kòb li pa janm peye e sa m e sa vrèman estrese m pa ka tande bagay sa yo. Al Sendomeng nan se yon bon ide se vre men lavi nan Sendomeng pa dous. Kòm ou di sa, kòm m gen yon zanmi m Sendomeng ki li deja Sendomeng, m pral m ap pale avè l pou m wè si kòm li konn wout la deja m ap pale avè l pou m wè si l te ka fè yon jan pou l chèche nou men se vrèman malere jèn timoun tankou nou pou chak kote nou pase pou se yon sèl bagay y ap di nou papa m dwe pa janm peye menm lè se pou nou l fè sa lè l fè sa se lakay la li vin avè l li ba nou manje Sendomeng. Ebyen sè m, e reziye nou ale, nou pa gen chwa ankò non. Lè nou rive lòt bò a nou ka jwenn ak frè nou an. Li te ka byen ede nou. Kòm zanmi m nan deja deyò deja, m ap pale avè l pou m wè. Petèt lè m ta rive bò kote l, nou ta rive rankontre ak frè nou, li t ap pi bon. Paske li pa ka chak kote nou pase pou y ap di nou yon sèl bagay de papa nou, li pa bon, li p ap fè nou byen. Tout kote nou pase y ap di nou papa nou, papa nou dwe, li pa janm peye, papa nou dwe di, li achte fè tout pa bon. Kòm nou fin pale, m pral chèche kote m wè papa m pou m di l sa, paske m pa sipòte bagay sa tout kote m pase, pou moun nan yon sèl bagay nan tèt mwen, m pa sipòte bagay sa. M pral chèche kote m wè l pou m di l sa. Paske mwen m ap kite kay li a ba li, m pa ka tout kote m pase pou moun ap di m papa m achte kredi, papa m dwe di, papa m p ap peye dèt, m pa fout ka sipòte bagay sa ankò mwen menm. Se pa n ale non. M pral chèche kote m wè l kote li a mwen menm. Kèt men, jodi a m pa gen kòb pou m al bwè non men. mwen si m poko ame dlo nan bouch mwen. Tonton, tonton. Yeah. Men madanm ou ap vin avè pitit la. Gèt, man! Chak fwa m al fè yon revolisyon, madam nan toujou vin gate sa, man. Fuck you, man. Ou gen lajan wap bwè men pitit la ou mennen pou ou, ou pran pitit la paske ou plen lajan men pitit ou, ou konn sa wap fè avèl. Paske ou lagel nan menm, ou pa konn sa pou fè avèl. Alo vouzan, e sèl mwen menm ou gen kòm nèg? E kiyès ki te banm pitit la? Ou pa konnen depi wap boule bwa fò fè chabon menm. Sa Lady ap vin di m la? Ebyen men pitit ou fòk konn sa wap fè avèl. Epi prepare m pral fè yon tès ADN tande madam, si l pa mwen map tou tiye w.